Matisan, nan plenn Kildesak, e ki regwoupe, se yon òganizasyon sosyal ki regwoupe nan 5 komin nan awondisman Kwadèboukè a. Nou genyen Gantye, e Fon Vèrèt, nou genyen Fon Vèrèt, e n ap salye Ezayi, Ezayi Duméus, nou gen nan Tomazon n ap salye Renalson Pierre, nou genyen zanmi nou tou ki se Maxon Ambroise nan Fòm yo n ap salye l, e diferan lòt zanmi, lòt manm alye ki fè yo de yon alye si de òganizasyon FOREM. E mwen menm vin menase, paske pa lontan la, jodi a la, m sot menase, jodi a pou m vini, pou m vini jodi a, pou m te mennen pitit mwen lekòl, oubyen pou m te vin fè entèvyou, pou m te vin pran lapawòl nan laprès la, jodi a la, vin menase. Yo manke pran m. Yo manke anlve m jodi a la. Donk sa vle di kisa? Sa vle di ke jodi a, m rete kwè ke nou tout pa ka rete pou n di, pou n gade silans nou, pou n ap fè mitis, e alòske peyi a plonje pi plis, pi grav. Mwen menm m ap fè yon apèl solanèl. M ap fè yon apèl solanèl avèk otorite ki an plas yo kanmenm. Ann jwenn yon modus operandi, yon mwayen de diskisyon pou n chita sou yon tab de diskisyon. Non men, lè w pale de, m dakò, avan menm ou lanse apèl la, nou konnen gen plizyè akò ki fèt, youn pa respekte. Èske n ka, jounen jodi a, kiyès ki pral fè, pa egzanp, Ariel Henry konfyans pou pral chita ansanm avèk li ankò, alòske gen plizyè, gen, ann di gen 2 akò majè ki fèt, jiskaprezan, kèlke mwa aprè, pa gen youn ki respekte. Bon, si yo respekte tou, petèt m pa konnen. E ki konsta FOREM fè? Laissez-moi vous dire quelque chose. Laissez-moi vous dire quelque chose. Te gon lwa sur les partis politiques. Je crois que c'est en 2012-2013, depite Jean Tolbert Alexis te siyen yon lwa sou les partis politiques, sou financement des partis politiques. Kote ke Leta a gen pou le devwa finanse e sipòte pati politik yo pou yo grandi, pou yo fè fòmasyon pou manm yo, e pou yo kapab gen mwayen nan men yo, pou y ale nan seksyon kominal yo, pou y al devlope tèt yo, pou yo grandi. Jodi a ou gen de pati politik ki fè akò avèk Ariel. Donk sa vle di ke Ariel pa lejitim konstitisyonèlman, men de fason pwoteksyon sivil pa gen anyen ki di. Sa vle di ke nou lage ozabwa, pa gen moun ki konnen kote l prale, jodi a, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm si gon entanperi ki pase jodi a, ou pa jwenn manje. Men omwen fò gen des abri pwovizwa gouvènman di, nan Pòtoprens, nan Dèlma, men kote gen yon abri pwovizwa, si gon yon siklòn, si gon entanperi ki pase, nou prale nan sant Dadadou. N ap resevwa tan moun. Nou prale Akayè, n ap resevwa tan moun. Nou prale nan Plato Santral, n ap resevwa. Sa vle di fòk gouvèneman kòmanse repètorye sa ke l genyen, minimal ke l genyen yo pou l kapab jere popilasyon.